Bonsoir or bonjour mesdames et messieurs, sa tou depandamman de lè ke ou pral tonbe sou videyo sa. Ebyen, jodi 22 jen 2020 an, se sa ou dwe konnen ki rantre lakay ou avèk enfòmasyon pa ou yo. Jodi an nou vin pale w de yon pakèt bagay e w ap kontan tande yo. Ebyen, avan nou ale pi lwen, depi 15 jen dènye, li te deja posib pou moun vwayaje nan peyi ewopeyen yo, men avèk de kondisyon sanitè. Ebyen, premyèman, se yon tès negatif ki ap pwouve ke ou pa genyen kowonaviris. Dezyèmman, priz de tanperati. E twazyèmman, fòk ou pote mask. Ebyen, kounye a gen yon lòt bon jan nouvèl ankò ki tonbe toujou sou peyi ewopeyen yo. Se kisa? Se w ap kapab al pase bon jan vakans nan peyi ewopeyen yo tankou Lagrès, Lafrans, Espay, Pòtigal, Kòs, elatriye. Yo deja garanti w ke w ap pase yon bòn vakans an tout sekirite. E lòt bagay nou pote pou ou, n ap kouri dwat nan peyi Ayiti. Ebyen, gouvènman ayisyen yo la ki lanse plizyè dekrè. Yo fè konnen ke kèlkeswa moun yo ta jwenn sou teritwa Ayiti a san kat didantifikasyon, y ap sanksyone w. E lòt bagay ankò, e nan premye atik yo a, yo fè konnen ke tout moun k ap viv sou teritwa Dayiti a sipoze genyen kat didantifikasyon. E dezyèm atik ankò, yo fè konnen ke sètifika de nesans lan, li kapab sèvi antanke akt de nesans. Ebyen, nan Kafou Fèy, semèn dènyè lan, te gen yon gwoup moun ki te ap fè kat elektoral. Moun sa yo, yo te san mask, yo pa t respekte distans 1 mèt 50 lan, pandansetan ke y ap di fòk moun yo pote mask, fòk moun yo, kòm te kab di, pa vrèman rete nan foul pou evite ke youn pa kontamine lòt. Men nou kapab di se teyat k ap fèt, mezanmi. Ebyen, yè 21 jen an, te genyen eklips solè nan kèk peyi nan mond lan. Se tout bon jan nouvèl sa yo nou te pote pou ou. Ou konnen se zanmi w Renit ki la pou li enfòme w, pou nou chèche bon jan enfòmasyon pou nou pote ba ou. E n ap di w mèsi pou sipò ou menm k ap pataje videyo nou yo, kontinye e nou menm n ap kontinye travay. Se te sè w, zanmi w Renit. Nou kontan pou nou sèvi w. Babay pou yon pwochen videyo. Bye.